Sèlman pitit m di w, ou wè menm mwen menm m pa gen kote, ou wè menm mwen menm m pa gen kote pou m rete. Kay mwen bout, m pa gen kote pou m rete lakay frè m. E lakay frè m m ap dòmi. Si w dakò pou w al Dakò, m dakò, m dakò. Mwen pa gen kote pou m ale. E kounya sa m pral di frè m nan menm? Ann ale, lè nou fè la tou, nou pa wè sou nou. Ann ale, pase. Men m pa wè sa m, paske frè m nan deja se yon moun ki dwòl li ye. W ap esplike sitiyasyon an, sista. Ou fò pou ede m. Bon, si w pa ede m, Non, se yon jèn fi w ye, se yon jèn fi w ye, m pa ta renmen pou w vin lakay lan, paske frè m nan se yon moun ki konn fimen, m pa kache di w. Fò pwoteje m, sista. Bon, w konnen timoun m ye, timoun m ye, m pa konn afè m. Poukisa w fè tèt ou pase mizè konsa? Al jwenn papa w non. Li mete m deyò, sista. E pa mwen ki vle sòti. Enben oke, pou w pa di m move zanmi, enben oke. M a prale, m a Kay pou m peye men m pa gen anyen nan menm men, men kay la pral bout nan menm m pa wè sa pou m fè non men gad yon kaka mesye men oh damn men fò m pran lari a malgre m pran lari a bagay yo pa bon pou mwen menm non men shit dènye ane m pase pi dwòl konsa pa janm gen men. Sa k gen la? Anfòm wi. Bonswa wi. Bon sòti m ta pral sòti la. Ou ta pral sòti? Bonswa. Bon m gen ti zanmi sa ki l ap fè 2 jou la, l ap vin dòmi ansanm avè m la. L ap fè 2 jou la? M pa fanmi l la, m pa move moun. Kòman l ap fè 2 jou la? Oh, enben se yon zanmi m li ye, èske m ka kite l dòmi nan lari a? Ou gon malpwòpte nan vant ou deja ou vin banm chay kounye a ou vin M gen malpwòpte nan vant mwen? Sa se ou k konnen. Vin chita pitit. M fout anvi elimine nou avèk tout malpwòpte ki nan vant ou an kounye a. Demaske nou nan kay mwen, m poko menm ka peye kay mwen. Se sòti kò nou la. Wi, men lè Pa fè m eksite non, konnen lè dyaspora te konn ban m lajan, m te konn ba w wi. M te konn ba w. Wi. Ou te fout konn manje lajan yo. E sa w vle vin di la? Remèt ou yo? Kounye a pou ede m. Cheri, mete w deyò cheri, mwen m pa konn sa w ap di m nan, bann bann m ye m pa vle konsa. Lè m vini m gen zanmi m k ap vin fimen bòz la, k ap vin rale zam sou nou, ou pa ba yo sa m ye la. M pa wè, m avèg. M pa wè, m avèg, m soud, pa enkyete w. Jete moun sa m pa pran lakay mwen, m pa pran ti levanjil lakay mwen, tout se bat bann m pran. Èske se li ki te gentan di w tout bagay sa yo? Ban m tèt mwen la, lè m te konn pote lajan an ba ou, ou pa te konn kontan pou te fimen yo? Ou vin lage bouda w la, w e bon pitit nan men w makak malpwòpte, se se la kounye a ou vin pale avè m la. M fout ou kalòt kounye a la, m elimine w kounye a la. Presyon w bay, presyon w bay, m fout rele 911 pou ou. Ki 911 sa, m ap fin tchwe w, m ap fout tchwe w nèt, m ap nan prizon, m ap lage ankò wi. Epi ti pitit silvouplè, deplase w la silvouplè. Kouman pou l deplase la, bon avè m li ye. Leve, leve Nadi, leve, chita la Nadi, chita la, chita la. Chita la. Lè m te lè m lè m konn fè lajan nan lari a m pa te konn pote yo ba w. Anmède m pou wè, anmède m pou wè la m pa kase tèt ou avè m. Lavi, lavi, mesye, mesye. M ap brase lari, m ap brase lari men chak jou men m pa gen kay pou m peye men m bay sa men tout kout vil nan kò m ou gon pitit nan men malpwòpte w ap vin di dyaspora bay sa w ap konn moun nan. Bon m te ba w al fè yon travay. Ou pa fè l. E pa soti w ap soti? E pa soti w ap soti? W ap soti nan kay mwen. E pa soti w ap soti? Soti! Soti! Ale! M pa konn afè sè la frè m. Depi w tande m razè, m bezwen kòb, m bezwen peye kay, m pa konn afè sè. M ka rale kouto m koupe tèt ou avèk tout malpwòpte ki nan vant ou an. Move lwa. Ou genlè konnen se Ayiti ou ye la. E pa Vilaj de Dye ou ye la non baz. Ok, ou mèt pye la, wè sa m di w la? Ou mèt pye la, kòm se sè m ou ye, m pa ka dyab pou ou. Menm si m dyab, m pa ka manje w, e sè m ou ye, kòm sè m ou ye. Ou konn sa k ap fèt? Kòm ou di se 3 jou ti dam nan fè la, l ap fè 3 jou. Eskize m, paske mwen menm m pa ka peye kay men fò w tande sa m ap di a, men w vin radote la. Si nou dòmi anba pon, l ap dòmi anba pon ansanm avè nou, se M pa ka peye kay lè m soti kote m ye a, mwen lakay zanmi m prale e zam m pral kenbe pou m fè kòb mwen. Cheri, m pa gen pwoblèm avè w, e sè m li ye, m te eksite, m konprann sa. Men w ap fè 3 jou paske mwen menm kay la pral bout la, e mwen menm. Mwen m pa konn kote m ye, wap nan baz map ye, mwen m pa konn kote m ye, m kenbe zam m tire moun m bay sa ou pa bezwen konnen paske konnen bat bann m ye. Ah pati, ale, ale, oh oh. Mèsi, mèsi, tande, mèsi. Fèmen pòt la? Ou mèt kite l, ma fèmen l. Zanmi, Lovely. Wè nan ki eta. Ki jan de moun sa yo gen nan vi w pitit? Mwen e frè m, mwen e sè li m gen konsa sa pou m fè. Dwèt ou santi ou pa ka koupe l jete. M reziye m avèk yo. Ka w grav. M panse bagay yo te pi fasil. Ah, ou wè lè m di w retounen al jwenn papa w la. Epi m fè w pale m pa t konn sa. Pa m di w gen bebe nan vant ou, sa k gen la? Wi pitit, m t ansent. Depi anba m te poze w kesyon bebe, bebe m pa t ko pran san, kòman sa? Monchè, dyaspora m te di w m te jwenn nan ki ansent wi pitit. Bon, m pa t gentan. Pitit, pa pale m de dyaspora, depi w pede pale dyaspora, ban m tèt fè. k mete m nan sitiyasyon w wè m la. Ah bon, on dyaspora tou? Dyaspora. Tèt chaje. Antoulèka sè m, ou wè kalm. Si m pa te vin ansanm avè w, ou ta pral di m move zanmi, m pa Bondye fè ou wè ki jan de moun frè m nan ye. Ou wè fòk ou byen resevwa m paske se yon dyaspora k mete w la, yon dyaspora mete m la, ann nou rete ansanm. Men ou menm ka pa w la, se mete tèt ou ladan wi. Kòman pou fè konfye m nan li? Son sitiyasyon m t al sove, men ou menm ou jwenn yon dyaspora san w poko bay anyen ki pote yon machin ban w. Bon ok. Mwen sou bagay sa la wi m ap pran sèl. Lè w wè m deyò ou wè m byen fre frè e nan lari m bèl m pa gon kote m dòmi. Sou sa pou m dòmi. Epi kote w ap al pran li. Oh! Jodi a m leve la m poko wè anyen non afè a menm. Sa k gen la menm? E pakèt malpwòpte sa yo, m pa gen òfelina isit la non nou vin ap wonfle fè makak isit la mafya menn. E PMP la nou pa janm leve pou nou pale andan la mafya menn gen moun k ap rantre. Ey! Pa vin detire kò la mafya e cheni w ye w ap vin detire kò la la. Men m pa nan tèt moun la. Men m pale ou pa janm pa. Kounya menm yon ti dòmi moun pa ka fè tou. Gade yon kaka men m pale nou pa janm pale anndan la si m gon moun k ap vini men pou nou pale anndan non. Ou pa gen men, ou pa ka pale ou menm. Epi nou manje nan nou bezwen manje pou nou manje pou nou met nan bouch nou. E ou man. Bann malpwòpte. Bon mezanmi wo. M pa gen òfelina la. Dayè al kot chèf yo pou yo ban nou kote pou nou rete pou nou gen òfelina. M pa gen òfelina isit la tande. Mesye nou pral fè sa w vle nou fè pou al trankil. Oh oh. Wap bezwen m wi freo. Wap bezwen m, wap bezwen m. Jodi a map trennen se konsa wap aji ok baz. Nan frizè m te konn vini m jwenn yon ti bagay pou manje kounye a m pa ka jwenn li menm. Pase m gen sousèt kap souse. Ton gen defo, depi w piti w gen defo, ou pap kite. Ann ale nan beny lan sista. Ou pa lave rad li pou li? Li pa gen men. M panse se lakay nou nou tap di nou nan prale mwen ale nan beny, mwen ale nan beny. M konn sa lè nou tap di nou prale pou nou banm pen mwen menm. M anvi manje m pa ka manje nou vin enpeche m manje la. Vini na di. Banm sousèt menm. Jezi de Nazarèt, enben m pa gen pwoblèm non sè. M gon vye wòb. Ok, m gon vye wòb la, m ap kite l sou sa la. Lè w fini, Adi, lè w fini ansanm avèk chemiz de nuit an, mete l nan panye rad la wi. Oh, ou mache bonè wi madanm. Bon, pitit ou konnen kòkòt. Kijan w ye la? M pa pli mal non baz. Ou pa chita? Sa k rive? Sa k rive? Nou la ou konnen. Non m pap chita non kòkòt. E, kote m vini? Avan yè, sa w fè konsa a, m chita sou plas la, bò legliz la, ou di m tann ou, mwen t ap tann ou, m pa janm wè w. Se pa fòt mwen cheri, m te gon pwoblèm epi telefòn mwen te dichaj, m te soti m t al kot yon zanmi. Ou konnen kòman bagay yo ye pitit. W ap brase manman. Ay pitit ou konnen kòman bagay yo ye pitit. Peyi di, tout bagay anfòm. Ann ale non, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale kote nou ta prale a. Nadine! Oh, ou gen nan. Sista! M ap vini wi cheri, m pral fon sòti la. Rad la byen fèmen. Ou pa gen visye. Mezanmi. Lè bagay pa pou ou, se konsa wi. Ou gen bèl timoun wi, bèl bagay. Lè bagay pa pou ou, tanki fò. Bèl ti bagay, ou gen bèl timoun pa pou ou. Wi, vrèman bèl. Zanmi mwen. Se kòmsi se sou mwen rad la te. M ap vini tande Nadine, m ap sòti. Ale non. Ou pa vle m ale avè w? Non, sa. Talè, avan m di w ale non. W ap kite m nan kay la pou kò m? Non, w ap rete la wi. Pa paske sa nou pral regle a. Ou konnen timoun legliz ou ye. Lovely, monchè se tou mwen m pa fin konprann figi fò la mwen m pa. Non, li pap fè w anyen. Gwo gòj sèlman li genyen wi. Okipe l, bri sapat. Mwen m pa fin renmen figi l vre non mwen menm nan prefè m ale avè nou, m atann ou deyò, m atann nou deyò. Non chita la, sou, oh, oh, chita la, m pap mize, m ap vini. Dakò? M ap vini. Chita non. M ap vini tande. Ok, bye. M sanble menm televizyon pa limen. Lè love vin nan lari a panse se yon pakèt bagay. Monchè mwen menm paske m pa konn nan kay sa non. panse konsa m pale mafya men. Yo pa ka andan mafya men non bèl timoun tankou m e gwosè bouda w mafya men. Oh. Si w tonbe atè a de chen pa ka manje bouda w tèlman bouda w gwo men pa ka ban m sèvis andan kay la m di w sa deja e pa t vann m ye depi m di w sa mafya tou fini. Toujou ap negosye sa avè m. Kòman kòman m ap negosye? Sa w gentan wè nan bouda m mesye? Ah cheri m pa e chak jou map peye kòb deyò menn si m pa peye kòb moun deyò map baw manje men ou ka banm sèvis sa map peye deyò ya map ret andan kay la pou nou manje menn. Love you te di w se sa m fè se sèvis m bay. M pa bezwen konn sa wap di m nan cheri depi ou la Mesye pa konn nan kesyon wap pale m la. M vin fè 2 jou lakay ou kite m fè l anpè. Ki kesyon wap vin di m pale fòk m ba ou yon manje la tèt ou cho oh oh. Si w te konn jwenn yo ou tap rete lakay ou paske ou pa konn jwenn mwen map depanse kòb mwen pou ou wap banm sèvis Men sa mete m la m pa tap janm lakay ou a non papa fè respè w tande. Ebyen sa wap negosye. Si map fè 2 jou kite m fè l a respè. Sa wap negosye. Negosye Wi ou non wi ou non. Oh. Wi ou non, reponn mwen. Non, de kisa w pale m nan mesye ou fou. E m mete w deyò rapid, m ap tou mete w deyò yon fwa. Pa touche m mesye. Pa touche m. Mete w deyò, mete w deyò. M ap fout ou kout pye la. M ap santi m wi. Radòt. Anmerde m. Ankò jezi bon men mesye sa metem deyò la Lovely pa menm la pou ta di Lovely pral edem kisam pral fè kounya kisam pral fè li vire dol li kitem nan kay la pou kòm m dil pigal kitem li vire dol lale l kitem pou kòm el konnen frèl la pa bon. Tout dat map mache la m poko ka rive toujou. Men moun sa moun sa fè bon travay pitit. E pa mwen kap mennen. Ben ok manman. Talè pitit, on sèl kout kle. Ok. Pa gen pwoblèm. Monchè, ou sonje nèg yo ki te rale zam sou mwen an? Sa te bon anpil pwoblèm wi. Ebyen sa fè m pè sòti avè w frè. Ebyen brother, se bagay sa m pral jere la menm. Gon kouzen men m pa janm di se yon chèf gang li ye baz. M ap yon chèf gang misye. Se pou tout ti piti. Pa fè sa monchè fanm. Oh! Nèg la vini rale zam nan, pa fè sa monchè. Nèg la vini rale zam sou mwen big. Pa fè sa monchè. Nèg la vini rale zam sou mwen monchè. Non monchè, pa fè sa monchè. Kounya kisa w pral fè la menm? M ap rele misye menn. M ap rele misye, m ap gade nan kou rele misye rapid la. Wa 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 kote kote kote. Pa fè sa monchè. Nèg pa konn banm presyon nan vil la non menn. Si pral rele nèg Non, fò m rele l baz. Fò m rele l. Poze m la paske m pa ka sòti, pa gen okenn plezi m ka pran m poze m la. Se son bagay la ye m ap rele misye monchè. Alo? Yeah, kouzen sa k ap fèt la menn kouzen? Sanble nan lari m tande bri machin menn. Monchè m bezwen w jan menn, m gon ti yon kaka k pase menn m bezwen m wè si w te ka rezoud sa pou mwen menn. Nan ki zòn ou ye la? Toujou konnen l ap pale la, ou konnen ki zòn nan ye. An, kote, kote, dezyèm kafou an, kote gen, an ok, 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 m konn kote sa. Ebyen ok, m ap rive sou ou kounya la. M ap rive sou ou kounya. Ebyen ok baz, ya, respè. Yo, bro, ann ale pita. Ann ale men. Poze, poze, ann ale monchè. Poze men. Non, poze w poko ka ale menn, ou poko ka ale. M gon kouzen m ki pou vin kote m la menn, yo. Misye gen pou l vin kote m la. Misye gen bagay nan men l piti. Non, poze menn. M konnen, m konnen ou mèt poze m. Kouzen m la, kouzen m nan pral vini baz. Misye gen bon bras nan men l menn. Men kouzen m woy! Sa k gen la kouzen? Ou pa wè menm menn. Poze monchè, m ap prezante w misye. Se Evens menn, dakò? Poze. Misye se nèg la, sa w gen, nèg k ap ba w pwoblèm, misye dèyè menn. E misye m t ap pale, misye m t ap pale la. Monchè kouzen, m gon bagay ki pase. Poukisa misye vle tout vini nan lari a? Yo, yo, m sonje misye. Sa k ap pase la? Non, misye ta salye nou menm. Sa k pase? Se konsa. Salye moun. Sa k pase la? Se pa m tande w konsa. Non, poze, zanmi, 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 ou menm mwen, zanmi, poze, zanmi, zanmi, pa fè tèt cho, poze, poze, zanmi, mwen, mwen, poze, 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 zanmi. Sonje misye menm. Kiyès misye ye? Non, monchè, non, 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 alèz pou nou sonje misye. Ale, vini, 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 non, vini, non, fòk nou sonje misye, gon rezon, gon rezon. Monchè, men sa k pase kouzen. Gen nèg sa yo, ou sonje yo. M Yo, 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 yo. Non, leve tèt ou, vini, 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 vini. Leve tèt ou, non, leve tèt ou. Chita, m ap pale. Monchè, gon bagay ki pase, m pa misye pa vini kote m pale. M ap mennen misye yon kote. Misye pèmèt li raze la, misye fè yon derespektan, misye rale zam sou mwen menn. Epi ankò, nèg yo pran 50 real nan men m pou yo peye moto ankò menn. Yo men. Non men se, e kouzen m men. Misye pa chache sa m konnen an. Misye sòlda men. Misye fè yon vide m atè. Kite kouzen w regle bagay sa. Non, misye sòlda. Kite kouzen w regle bagay sa, ann ale, ann ale, ann ale. M deplase m pase. Kite kouzen w regle bagay sa. Kouzen, kouzen, mesye, e vakabon nou ye, chen nou ye, pa benyen tande. E m di nou sa, m gen grenn nan bouda m. Kouzen, mesye, non, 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 fèmen bouch ou, m pral pale avè w. Fèmen bouch ou. Kouzen, rele m kouzen. Rele m. Ti chen nou ye, m fè nou konn jòj. Se kouzen m, se sa k pase. Rad sou misye pa make non kouzen. Non, mesye, pa gen sa. Non, mesye, non, nou pa sipoze fè sa. Non, mesye, non, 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 non. M dakò. Sa k pase a se yon bagay k ap pase. Mwen menm m pral konn kòman m pral jere sa. E m pral rele kouzen m nan, si gon bagay nou te pran nan men l, l ap oblije remèt li. Rapid vit, mesye. Dayè m pa t voye l al opere san dèyè do m. Si te gon misyon, m t ap konnen l. Tande sa m di w, bòs la. Menm ou menm tou, w ap aksepte yon nèg fè sè w mal? Non. Bon, nèg la gwòs, nèg la pou bò dyaspora, l gwòs sè mafya. Non, m pral rele kouzen m nan, m pral konn tout bagay. Epi m fini. Ou nan baz, ou mèt lage, nou mèt lage mesye. M ap tann nou, e demen se menm lè a, m ap tann nou nan baz. Respekte mesye. Respekte. E mesye, si gen bal nou pou nou, m ka fout nou bal nan tèt nou tou wi mesye. On fwa l ye, nou konnen m pa jwe. Gade kaka mesye. Shit man. M ap depanse kòb deyò nan bouzen, m pa ka sesi, m pa ka sela.